Bye tout abòne mwen yo, salitasyon a ou menm k ap gade videyo sa ki poko abòne men ki pral fè sa kounye a. Pandan m ap pale a la guys, gade anba videyo a kote ki make abòne a, klike sou li. Epi aktive ti klòch la pou YouTube kapab notifye w chak tan mwen lage yon nouvo videyo. So, videyo jodi a se part 2 videyo fèt frè m nan ke mwen te lage deja. Si w poko gade l, li sou chanèl la, al verifye w ap kapab wè l. Alò, si w bezwen wè kijan fèt la te pase, klike sou videyo sa a. Men Mackendy timoun, men Mackendy fèk ap antre la. Gade yo, gade yo, gade yo. Anfen timoun yo resi rive. Anfen yo resi rive. Anfen yo resi rive. Anfen. Wè nou te fin bloke. M te ka kouri soti m bliye detache senti lan wi. Yo resi rive. Sa k la? Desann machin nan non oh pou moun wè nou. Non bro ti bro kisa sa menm kanpe tou wi. E Annie banm rès griyo a. Men yo men yo men yo men madam Naël. Hello. Ah el pase nan vye mete chou oh. Oh yo te pase achte manje. Ou se tèt mwen vire tou. Twòp koub nan wout la. Men sa vire tèt mwen. Oh sa vire tèt ou. Kot nou achte la? Griyo. Kote nou al achte? Bon wi, nou ba la. Wè? Nou rive depi tann dat n ap tann yo wi, yo pase al achte griyo, nou byen fèt. Yo pa menm pote pou nou non. Yo pa menm pote pou nou menm. E pa Annie pa desann machin nan, gade, gade. Manje ti griyo nou la. Ti griyo mori nou la. Nou pral rantre, nou pral nan check-in kounya. Bay nimewo a, bay nimewo a, m ap reponn yo soon. Pase m di yo se yon menm istwa ki abiye pou abiye. Da. Guys, bebe la tou. Men n ap wè bebe soon. YouTube ap banm copyright a mizik lan, m retire kò m. Kounya nou pral antre guys, nou pral tcheke. Pou nou kapab pran chanm e enstale. Ok? Rete la avè nou. Merci. Ok, merci. Oh, jan gade w fè m sispèk wi. Non! Non, fò w kontwole. Yeah. Oh guys, nou bouke, nou sot pake. Men nou, men nou. Nou nan resepsyon an kounya. Nou wè kijan m swe timoun. M bouke. Nou sot pake. Pou n carry malèt yo. Si yo pa t vin pran malèt sa yo nan men nou, m pa konn sa m t ap fè. Oh my gosh. Sa depan, alkòl dous ou pike? Non, cocktail. Si se cocktail, yes. Wi, pou tout moun, wi. Oh my gosh. M pa ka tann pou m al lage kò m nan pisin nan. Tèlman m cho, m cho, m cho, m cho, m cho. Ou wè jan m ap swe? Mwen ti sèvèt, mwen ti sèvèt m pase la. Ou gentan tcheke? Ou poko tcheke? Non, mwen prèske toujou. Woy timoun oh, m sonje nou wi timoun. Kilè pou nou vin ansanm avè m? Nou tout. Tout team Milly an, tout fanmi Milly an. Mezanmi gad jan m swe. Mèsi, se janti, mèsi. Ok, n ap voye lòt moun yo, silvouplè. Dakò. Mèsi. C'est à quoi? Tu vois, c'est... C'est pas ici? Oui, mais c'est Mackendy qui va tout gérer. On peut s'asseoir là. Baby. On peut... Gade tich. Mwen pèdi nan telefòn. Ou pa t menm di moun yo bonjou menm. Èske ou te di bonjou deja? Bebe vin isit m ap tann ou. Hello guys. Fò l ranje kò l. Ou sanble a moumou lè w fè sa, wi. Techou, si w vle cocktail san alkòl, ou ka ale pran la, paske avèk alkòl, ou ka al pran la, jis pou yo swete, jis pou Decameron swete w la bienvenue, quoi. Bienvenue Decameron. Talè. Ban m pale a guys yo talè. Hey, chérie. Hey. Hello. Nous sommes à Cameroun maintenant. Regarde, regarde-toi. Hey, babouche. Hello, mommy. Bébé est en train de pleurer. Oh. Milly al pipi, guys. Milly est allée faire pipi. Pipi. Et il y a bébé qui pleure, ma petite fifi. Tej di m ni li menm tou wi. Kounya la. Se kounya nan soupe n ap manje wi. Kounya nou pral pran chanm mes amours. Nou gentan fè check in. Yo verifye tout bagay pou nou. So n ap antre. Nou pral pran chanm. Mwen se avèk Naila wi. Tout kote mi gade mezanmi vizaj mwen fini. Mezanmi. Oh my God. Piga w tonbe nan atansyon eskalye. Ooh, nou pral antre nan chanm, ok. N ap avanse, ok. M pa konn si nou kapab wè Madam Naël devan an, ansanm avèk Annie. Sa e Mackenzie. Ok. Nou pral antre nan chanm. Nou pral byen pase la. Nou pral byen pase. Otomatik. Byen pase otomatik. M pa konn si nou wè byen mes amours. M pa konn si nou wè byen. Lamè la, yon bèl vi. Ok. Anndan gen pati nò, gen pati sid. M pa kab fè nou viv tout bagay nan videyo sa. M ka filme pati sid lan pou nou jodi an. Demen si m ap filme pati nò la. Jiska depa nou, ok. Oh, m bouke mache. Oh my God, thank you. M te bliye chapo m. Ok mes amours, m pral fè nou vizite chanm lan, ok. Lè w fèk antre, ou vire a goch, ou jwenn twalèt la, ok, men ni. Sa se twalèt la. Sa se kote pou benyen an, ok. Sa se yon sechwa. Lè w sot benyen. Bon, nòmalman cheve w ap toujou mouye, ou ka seche cheve w. Ok. M fatige timoun, m fatige. M pral, lè m fin montre nou chanm nan, m pral fè yon ti repoze. Ok, lè w kontinye antre, ou jwenn yon bèl ti klozèt pou w kapab enstale afè w. Ok, men ni. Yon bèl ti klozèt. Ok. Chanm lan gen 2 kabann. Bon, an fèt, se yon sèl m ap itilize. M ap met kèk bagay sou sa. Pi m ap itilize yon sèl. Se sèl mwen menm, ok. M ap just, m ap itilize, m panse m ap itilize sa. Ya, sa se yon bèl ti tab. Li gen yon bèl vi sur l'extérieur, si w vle. Si w vle fèmen rido a, ou fèmen l. Si w vle ouvè l, ou ouvè l. Ya. An gwo sa se chanm lan timoun. Li trè senp. Li vrèman senp. Ok. Sa se televizyon an. Sa se valiz mwen. Kwa. Ok, m pral fè yon ti repoze. Apre sa, pou m sòti m al manje. Sa m ap montre nou swit yo. Tout sa m fè, m ap montre nou, ok? Nan liy kounya, nou pral manje. Nou te vrèman grangou. Gade la, li cho! Menm yon kiyè manje li p ap manje. Fè l pa manje. Chak moun a asyèt yo. Men bebe, n ap ba bebe yon gwo plat manje. Bebe, say hi. Ou konnen m ap vlog. Hein? Wi. Ok, sa bon, mèsi. M ba Naïk ap manje ti kal manje. Ok, mèsi. Ok, tout moun fin manje kounya mes amours. Tout asyèt vid. Non, pou n ka fè eksplorasyon, fò m al retire tenis lan, m pa met sandal pla, m pa ka sipòte l ankò. Ok, nou pral pase nan bar la kounya pou n al chache ji pou nou bwè. So, vant mwen plen, vant mwen vrèman plen. Wè, manje tout. Nan e pa manje yon ka nan pa l la. Manje tout timoun. Wè asyèt li an nou wè k vid lan, ti prèske vid lan, e mwen manje tout Ni sa, ni vyann yo, sa, pi fò. ni sa, ni Ok. M pral enjoy ti desè sa la, m ap pran yon 15 minit avan. Ok, mes amours. Timoun sonje nou wi, nou te dwe la. Ret branche, ret branche, ok? M pral fin manje. Apre sa, m pral repoze. Kisa ankò? Pou m ka al benyen ansanm avè nou, ok? Ok guys, nou bon nou chanm, nou fin fè check-in, tout bagay fini. Kounya la m ap kanpe videyo sa la, gade Annie ki prale. Hey guys, abòne ak chanèl la. Yo kite chanm yo, yo vin nan chanm mwen an. Gade, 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 gade. Ah, m ap kontinye filme pou nou. So, abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, ok? Like videyo a. Please, like videyo a. Pataje videyo a. Kite yon kòmantè. Kite yon kòmantè. N ap wè ankò nan lòt videyo. Nou ka toujou wè m avèk menm rad sa. M fatige, m pral fè ti kouche, ok? Bye bye mes amours. Bye bye. Mwa, mwa, mwa. Gade madam Naël. Bon, ba.